Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Nou konnen deja se aktris pa nou Aneska. Donk jodi a mwen vin ak yon ti video pou nou. Video jodi a se yon challenge aksyon ou verite. Kote ke m akonpanye avèk Leila. Donk, video sa se yon video grenn nan mouda. M ka di, se video aksyon verite, men, se yon video aksyon verite, men bagay yo jan m wè l la, melanje. Nou gen dlo. Nou gen 2 vè la. Epi, nou gen 3 grenn piman pike. Nou gentan konprann sa m pral fè avèk piman sa. Donk, mwen gen pou m poze Leila 5 kesyon. Li gen pou poze m 5 kesyon tou. Depi li mal reponn, lè m poze l kesyon li mal reponn, m ap mete dlo nan vè a, epi tou m ap tchak tchak piman pou m bwase ladan l, pou l bwè yon sèl kou. Hey guys, èske w pare? Hey. Anben ok, se konsa video a pral pase, rete swiv pou nou wè sa k pral fèt anndan video sa. E w ap kòmanse? Non. Ok, sa vle di mwen pou m kòmanse. Leila, aksyon ou verite? Verite. Èske w te benyen maten? Non. E pa verite w mande? Guys. Sa vle di video m nan fèt la, Leila vin nan video m nan la, li vini san benyen. Jwèt pou ou, frè m. Aksyon ou verite? Verite. Èske maten ou manje anvan ou vin chita anfas mwen la pou bwè dlo sa? M pa chita anfas ou non. M chita anfas kamera. Kote m nan la. Ok. Pou bwè dlo sa. E, non, m poko manje. Sa vle di vin bwè dlo a tou grangou? Vin bwè dlo a tou grangou. Aksyon ou verite? Verite. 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 Konbyen jou gen nan semèn nan? 7 jou. Jwèt pou ou. Aksyon ou verite? Verite. Ok. Èske w ka di m, èske w ka di m, Shit. Bon, kesyon an bloke nan ou, gade yon istwa, mesye. M ap fè videyo m nan lang tifi. Ou ap fè nan dezyèm vi. Èske w ka di m konbyen fwa ou konte ou soti nan semèn nan? Konbyen fwa ou soti? Ou chonje konbyen fwa nan semèn nan? M pa sonje. Sa vle di soti anpil fwa. Bon, m pa sonje. Mesye, m pa sonje. Aksyon ou verite, papa? Aksyon. Aksyon. Hey! Woo! Pa, pa. Kanpe pou gouye devan kamera mwen. Woo! Woo! Epi, Ou lage l tou konsa, ou pa. Kòman m lage l tou konsa? Fò l kraze. Mete l ladann pou bwè l papa, oh oh. Aprè sa, m retire l, m retire l. Mezanmi! Ok. Jwèt pou. Aksyon ou verite? Aksyon. Retire mayo sa sou ou la devan kamera. Ok, jwèt pou. Ok. Ok, aksyon ou verite, Leila? Verite. Sa w fè twa kesyon. Wi, wi, wi. Sa va fè m 4. Sa fè 3. Sa va fè m 3? Ok. 4. 3. 4. 4? Sa va fè m 4? Ah, ok, sa va fè m 4. Aksyon ou verite? Verite. Ok, mezanmi. Ti. la non. E Ale. Ou jouvike? Ok. Aksyon ou verite ou pran verite. E depi kilè ou fè tripotay sou moun? Ki jou? Depi kilè? Depi kilè ou fè tripotay sou moun? Ban mwen dimanch la. Jezi, sou mwen? Ou poze m yon kesyon m reponn ou kounya pou m detale l ba ou. Jodi a mèkredi? Sa vle di dimanch nou fè tripotay sou moun? Hey, fò m veye zo m avan. Jwèt pou ou sè m. Aksyon ou verite? Verite. Depi kilè w fè manje? Lendi a. Sa vle di ba li fini la, ou pa bwè dlo? Lendi a m fè manje. E 5 li gitan ye la? Kòman sa? Se pa 5 li gitan fè la? Non sa fò gade sak pral fèm senkyèm nan hein. Oh oh. Kòman sa ou vle di m la? Oh oh. Aksyon ou verite? Sa e dènye kesyon m nan. Sa vle verite ou fè. Dènye bagay mwen ou te bon vè dlo la hein. E sèl la m pran. Aksyon ou verite, l pran verite. Talè wi. Talè. Kòman e e bagay yo konn ap di. Ok. Nan ki mwa bagay e moun manje bay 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 la Dubai la nan ki mwa sa te eklate? Nan ki mwa li ye la, mwa juillet? M pa konnen mwen pa poze m kesyon. Nou nan mwa juillet la, an mwa me a. M pa, ou pa, me, mwa ou di m ou pa di m jou. Nan mwa m di wi. E pa nan mwa me cheri. Nan avril, nan avril li te. Nan avril. Nan me m te konnen. Ah non mwen te konnen. Nan lè m konnen e ladan m di l ok. Nan me m te konnen. Jezi wè li fè m ok. Sa vle di si l di m e nan me l konnen, m pa ka di l. Ba men e nan m te mande l nan ki mwa l te pete. Aksyon ou verite? Aksyon. Wi, m pa nan ri non. M pa retire l. M pa retire l papa. La m t ap tann ou. Mwen m gentan pare kou. Si m gade m pran verite. Se paske m wè m pran twòp verite wi. Bagay sa toujou dèyè. M pa konprann menm non si m konnen. Li pa janm prezan menm menm piman m ap ba. Oh m te retire piman paw la wi. Pa konsa, m fè sa m vle, ou te chwazi padone m, ou te konn m te vin la epi m te bwè la. Ah. Sa m vle, m pa t di w achte figi m non. Sa sòti depi nan tan Jida. Ya, atann sa. Men, al ladan. Ay. Wi. Sa gen la, bwè bagay la non, bwè l. Non, m ap retire piman an, m pa t kite piman an. Non, m pa t mande w pou te retire l pou mwen. Sant lan. Non. Sant lan, sant lan. M pa bezwen sant lan. Oh, sinon w ap bwè de vè dlo. Oh, oh. M pa dakò talè, talè, talè. Non, m pa t di w Sant lan pa bon menm non. Wi. Ah! Sant lan. Non, m pa dakò. M pa dakò. Si w ap bwè de vè dlo, se pou m retire piman. Mwen bon kenbe, m pa dakò. Bwè non, bwè, li poko fini. Talè non, oh oh. Oh, m pa nan talè avan non, m te bwè afè m nèt. Sant piman deranje m. Sa rele glas, sa e glas la. Oh! M pa dakò, w ap vin ret bwè l. M pa t fè tout bagay sa non, m pa dakò. M pa dakò non, m pa t fè tout bagay sa. Oh oh, kite m! Oh oh, kite m, m pa dakò non. Guys, e konsa video. Piman, wè ou mechan wi Claudia. Imajine w. Atann sa. Non monchè, m pa renmen sa menm. Mwen vi a gen sa. Gon dènye kou ou pat konnen sou tab la la. Sa e li menm ba ou la, sa e dènye kou a. Sant piman, ou konnen depi ou pa manje bagay lè ou pran sant lan, li deranje w menm. E vre, m pa t konn bagay sa non. Ouh! Ebyen ok guys, e konsa video a pase. Claudia fè koken. Leila ou te di ou rele? Mwen men Claudia m konnen, Claudia m di. M pa konn non, m pa t konn non atis la. Eskize m guys. Leila fè koken. M te retire piman pa l la nan dlo a. Li menm li kite pa m nan sant lan fè m. Sant lan frape m nan nen li bay mwen nan gòj. Li pa bay pou sa. Ok, pataje, pataje, Ok guys, se konsa video a te pase. Ou menm ki renmen ti video sa, e kite yon kòmantè pou nou e abòne a chanèl, abòne ak chanèl la, like, kòmante e pataje video yo e ret branche pou yon lòt nouvèl video. Ou pa t ap di anyen? Wi, m t ap di, kòmante, pataje, like, di si m byen fè a si m pa byen fè. Ou pa byen fè, monchè. Non, m byen fè. Ok guys, ret branche pou yon lòt video e kòmante, pataje, like, pataje video pou nou guys, silvouplè, e abòne ak chanèl la. Ret branche pou yon lòt nouvèl video. Ciao!